Medam e mesye, bonjou. Nou genyen Julio Calix, korespondan nou depi peyi Chili, ki pral ban nou yon ti detay sou sware Tony Mix 24 desanm nan Lakou Chili. Bonjou Julio Calix, ou sou HMI 509, e se kijan sa ye? Bonjou HMI 509, bonjou tout oditè oubyen telespektatè ki pral gade show sa. Se yon plezi pou m kapab prezan avè w, pou nou kapab fè yon ti pale de sware Tony Mix 24 desanm nan peyi Chili. Kòm anonse, depi kèlke jou, gen yon pwomosyon k ap fèt nan peyi Chili sou plizyè pwogram ki gen pou fèt. Nou konnen te gen Pierre Jean ki te fèt avan, ki te yon reyisit pou Ayisyen nan Chili. Epi 24 desanm nan ki se yè swa, te genyen Tony Mix, epi 31 desanm pral gen Zafèm. Ban nou kout rezime de kijan sware Tony Mix la te pase yè swa. Bon, e sware Tony an, li te kòmanse, nou kapab di ke nan èpòt la, kote ke kominote a te debake e vè lè 9 è, 9 è edmi, t al chache Tony nan èpòt la. Bon, se te vrèman yon akèy chalere, jan ou konnen ke kominote a toujou renmen fè l. E se pou la premyè fwa ke nou te vrèman chanje done a, paske nou te di pou Tony an, fò n te fè yon lòt bagay. Donk, se te limouzin ki t al dèyè Tony depi nan èpòt, avèk yon kantite de moun, epi pou al depoze li nan otèl. Sòti nan otèl li, Tony te pran randevou anbasad Ayiti nan peyi Chili, kote ke chaje dafè la, responsab anbasad la te resevwa li e pou te di l byenvini nan peyi a, donk e ke kle vil la li nan men l. Epi ozanviwon de 9 è, sware a te kòmanse, men sware a te kòmanse vrèman, vrèman timidman. E rive 10 è, 11 è, nou kapab di ke teyat la te plen a mwatye. Kote ke sa fè 2 ane Tony te vin nan peyi Chili, li te vrèman fè rat mare, men fwa sa a nou konnen ke avèk anpil difikilte, donk Tony arive plen Teatro Caupolicán nan a mwatye. Donk e se te sa, men e m kapab di 2 premye ane yo, pou mwen Tony pa t vrèman jwe ane a, malgre te gen mwens moun, men daprè mwen Tony te livre yon pèfòmans ki te vrèman a la hauteur. Sa vle di Julio, Teatro Caupolicán nan, li pa t plen jan l te plen ni anlè ni anba, pa t gen sa ane a? Non, nou kapab di ke se anba sèlman ki te plen, anba sèlman ki te plen, jan w ap, si w ap gade, e m pa konnen si w ap gen posiblite pou w mete kèk imaj e pandan nou ap pale a la, donk anba a te plen, men etaj ki genyen yo, paske se yon teyat ki fèt an fòma de yon stad, donk etaj yo pa t plen, men sa nou kapab rele e premye etaj la, li te vrèman full. Ok, kisa ou panse ki ka a la baz e ke pwogram sa pa ta plen jan l te ye avan? E m panse gen 2 bagay ki a la baz. E premyèman, Tony vin jwe bò isi a 2 fwa deja. E nan menm teyat la, sa vle di m panse si l te fèt yon lòt kote, omwen li te kapab fè yon lòt atraksyon. Paske mete yon atis 3 fwa nan menm espas la, avèk menm moun Chili yo, pou mwen m panse ke pwomotè yo, yo pa t jwe sou sa. Dezyèmman tou, nou konnen tou Chili se yon, anpil konpatriyòt kite Chili yo e al migre swa Meksik oubyen Etazini ak Kanada. Donk sa ankò se youn nan bagay ki vin fè ke anpil moun ki te la nan 2 ane yo, yo menm yo pa t la. E nou konnen ke Chili pa vrèman ouvè kòmsi pou konpatriyòt ayisyen ta rantre. Donk si anpil moun ale Etazini avèk Kanada e dè moun ki nan wout Meksik, donk sa vin fè ke nou genyen mwens moun nan kominote a. Epi dènye gran pwen an se gen yon Zafèm trè byento, tout moun konn sa fenomèn Zafèm nan ye. Gen yon Zafèm la e nou kapab di ke 31 desanm gen yon Zafèm, m panse anpil, anpil, anpil moun te prefere fè chwa de Zafèm nan ke Tony Mix la. Sa se daprè mwen menm. Se sa w panse oubyen se sa l ye? E daprè tandans lan li sa. Paske lè ke mwen pataje kontni, gen anpil moun ki di, Tony vini deja, m danse Tony deja, m ap tann Zafèm nan. Paske nou konnen ke Zafèm, premyèman Zafèm te pral premyè fwa. Epi nou konnen malgre albòm Zafèm nan gen plis ke 1 an, men mizik li yo still rete de klasik. Vwala, vwala. Epi Julio, nou konnen Caupolicán se yon espas ki pran apeprè 5000 moun. Konbyen moun ou ka evalye ki te anndan? E m kapab di ke teyat la te gen anviwon yon 2000 moun. Te gen anviwon 2000 moun, e yon pwogram ki fèt a 2000 moun, sa pa vle di ke pwogram nan pa reyisi non, men lè li fèt nan yon espas kote ke depi chèz rete vid, se ke atant pwomotè yo pa konble. Si atant pwomotè yo pa konble, sa vle di ke pwogram nan pou yo menm li pa reyisi. Poukisa? Paske yo te prepare yon bar pou jan ou di a pou anviwon 5, 6 mil moun, epi 2000 moun vini. Donk, gen yon, menm si pa gen yon defisi k fèt, men omwen atant pwomotè yo pa konble. Pou mwen menm, pou mwen menm, li se yon pwogram ki reyisi e a 45, 50 pousan. Men li p ap depase 50. Ok. E mèsi Julio Calixte pou ti enfòmasyon sa. Se kijan ou wè Chili nan moman? Bon, nou kapab di ke Chili se yon peyi ki toujou rete anpil konpatriyòt ayisyen, paske malgre nou pèdi yon vrèman, nou pèdi yon pakèt moun, men toujou gen moun k ap rantre, swa madanm yo oubyen pitit yo, pa pwogram reyinifikasyon familyal la. E menm gen de moun tou ki sòti Brezil oubyen dan de peyi avwazinan e ki rantre nan peyi a. Men nou konnen ke moun sa yo, lè yo vini, gen yon peryòd dadaptasyon, paske yon moun ki sòti Ayiti ansanm avèk, e donk li gen yon peryòd dadaptasyon. Nou panse ke se yon kominote n ap rekonstwi, paske nou pèdi anpil, anpil, anpil moun e de moun ki vrèman enpòtan, pami yo ou menm Sylvestre. Donk, nou panse ke nan 2 a 3 zan, n ap kapab genyen kominote ke nou te genyen nan lèzane 2017, 2018, 2019 yo.